Bonjou, bonswa, tout fanatik twoup Derson, Maestro Peterson Vibe yo. Jodi a nou retounen lakay ou ankò, nou voye yon gwo kout chapo pou nou, nou menm fanatik k ap sipòte twoup la nan mouvman, ou menm ki toujou abòne, ou menm ki toujou like, kòmante e ki toujou gade videyo nou yo. N ap mande w pa neglije fè sa, toujou fè sa, envite yon zanmi, yon fanmi pou ki sipòte nou nan mouvman an. Jodi a la nou vin avèk yon ti videyo, yon ti videyo k ap fè aktyalite nan rezo sosyo yo kote Rutshelle ki te di li menm li p ap mete ni fo bouda ni fo tete paske l still renmen jan l ye a, fason l ye a, li pa gen ankenn fo bagay li pral ajoute nan kò l ankò. Ebyen jounen jodi a la Rutshelle al refè bouda l. Li refè bouda l, m pa konnen si se fo bouda l ap mete oubyen si se refè l ap refè l. Jisteman, n ap pote ti videyo sa pou ou pou nou demontre w kote Rutshelle ap refè bouda l. Ou menm ki poko abòne avèk chanèl la, n ap mande w tou pwofite fè sa. E envite yon zanmi w abòne, like, pataje e kite yon kòmantè pou nou di n kijan w te renmen ti videyo a e kisa w ta renmen nou pote pou ou nan pwochen videyo n ap pote yo. Pa bliye se twoup Derson Maestro Peterson Vibe ki antre lakay ou. Ann swiv ansanm avè nou Rutshelle k ap refè bouda l. Rutshelle ap fè dèyè a. Men Rutshelle ap fè. Ou pa bezwen fè dèyè a. Really? You really need that? Qu'est-ce que Peggy? Sneak peek. Èske ou bezwen dèyè a vrèman? J'ai dit la même chose. Non, sa se pase moun nan tenten. Avou Chama. Elle a dit, mes fesses sont petites, j'aimerais ça avoir des petites fesses. Moi, je vais à Chaya, je prends tous les services. Écoute, là, arrête là, laisse-moi tranquille, je prends les services. Merci. Eh, ta taille est tellement fine.